mache twòp. Yo fè w mal nan mache. Pye m fout fè m mal menm. Ey, ban m di w menm. Bon m ta di w yon pawòl. Se sa kounya sa vin nan may mwen. Si tankou w t ap mache a yon bon zanmi w epi zanmi w nan kòmsi ou menm ou ta jwenn yon bagay, kòmsi yon lajan, yon lò, yon dyaman, kèlkeswa sa l te ye a, men se yon richès. Ki entansyon w? Kote w jwenn ak kesyon sa w poze m? Non, jis kounya l vin nan mantal mwen epi m tou poze w li, ou konprann? Bon, anvan m reponn pa m nan, ou menm ki entansyon w? Si e te ou menm, ou menm ki te jwenn yo, oubyen mwen menm? Mwen m t ap pataje 50 50. Sa se yon egzanp avè m. Mwen menm, ou wè sa m ta fè? Si e ta, tanke pa egzanp, m mete swa yon dyaman, oubyen yon richès, jan nou di l la. Tanke pa egzanp, depi m wè se yon bagay pou m ta pase, epi m alèz avèk nèg la, m wè m pa ka bay. Paske gen nèg la ou te ka ba l moso, li pa dakò. Pa egzanp, si m ta di 50 50, swa l vin wè e tchwe pou l ta tchwe, pou l ta pran tou. Men mwen menm, entansyon pa m, mwen m p ap fout ba li pyès, swa m chache yon kote. M te ka chache yon kote m pann nèg la anpi m pran mezi rès, mezi sa m jwenn nan m fout nan pòch mwen. Paske m gentan konnen si e te li menm e sa l t ap fè. Mwen si e te mwen, m chache yon kote, m fout l anba anpi m pran tout monchè. Bon bagay, jan vi a di la, m ta jwenn yon kòb, bagay la deja di anpi m ta pral, ah. M konprann. E kounya se si se nèg la k ap mache epi l ta jwenn li l ansanm avè w, ki entansyon w? Non, men entansyon m, nèg la sipoze si parèy, 50 50 ansanm avè m. Men ki entansyon w? Èske tankou ou pa gen menm entansyon an, menm si l ta vle separe 50 50, ou pa tchwe pou pran rès la? Monchè, m konprann jan w di a wi. M p ap janm bay, tanke m te ka separe 50 50 ansanm avè l, men wa di m wè pou mwen menm entansyon pa m, fò m ta gen, fò m ta jwenn plis. M pa ta sipoze ba l 50 50. Omwen m ka ba l 20. Touti do tou, ou ka menm tiye nèg la ou pran l. Bon, sa ka rive paske bon, m vle mwen k ta pou jwenn li, m pa jwenn li. M pa gen chans, moun nan jwenn chans la, mwen pou m jwenn pran l pou m pa pran l. M ap pran l monchè. Ou konn sa k pase men? Mwen avè w nou zanmi se vre men, entansyon bon mwen an pa tankou yon bon zanmi. Ou mèt kontinye wi men, m ap retounen, m p ap ka mache avè w ankò. Sa e pa bon ide w gen an non. Zafè moun sa papa, m ale fè. Wè la, Maestro Kelly e pa fòt mwen. Wè la, sa a la nou t ap pataje nou de a, 50 50. Men sa ki koz, entansyon l bon mwen an, si m al moutre misye ke se jès la, se kòb sa m jwenn, e swa l te ka tiye m, oubyen l fè m yon zak mal pou l te ka ret a kòb la. Kounya la, ou pèdi l men e pa fòt ou. Se kòmsi entansyon w ki mete w la.